Salut, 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 bienvenue sur Konpa Magazine avec nous l'artiste Pat Solo du groupe Ways Mizik. Anvan nou kòmanse, n ap salye w Pat, kijan w ye, kijan tout bagay ye, kijan sante a ye? Bon, Patrick, Konpa Magazine, n ap salye tout, n ap salye w, n ap salye tout fan enkondisyonèl Konpa Magazine yo. Epi jodi a se yon plezi pou mwen menm pou m avèk nou sou bòd la. Ok, bon bagay, bon, ban m mande w, Pat, pou moun ki pa konnen kiyès ke w ye, èske w ka entwodui tèt ou bay piblik la? Ok, pou m entwodui tèt mwen, mwen menm se Lucien Ismail. Mwen menm se yon piti ki leve nan Nò, pi presizeman nan yon zòn ki rele Piyon. Alò, a trè, trè jèn, nou te rantre Pòtoprens. Se la kote karyè mizikal nou pral kòmanse. M bay patisipasyon m avèk anpil gwoup. Men m ka di w vrèman gwoup ke mwen kòmanse vrèman vin antre nan biznis lan, se te Takeoff, ki te gen lead singer a ki se Mass Doudou. E apre yon ti tan, nou te fè yon ti, ou konprann, nou bat bagay, men nou deside tounen back avèk yon nouvo pwojè ke nou pral pale plis sou li pi devan. Ok, alò, se yon chanjman ki drastik de Takeoff avèk stil Ways Mizik, hein, sa w panse, Pat? Bon, wi, nou ka di sa. Nou ka di sa. Se te toujou rèv mwen, se te toujou, se te yon bagay ke m te renmen. M ka di w, Jackie Ambroise, espesyalman, se yonn nan moun ki fè moun ke m ye jodi a. Se li menm, se premye fwa lè m wè nèg yo ap jwe, k ap jwe jan. Epi m di, kèt, m ta renmen konn jwe mizik tou. Epi, se sa, se te yon bagay ki te nan may mwen, ki depi okòmansman, m ka di sa. Ok, Pat, konbyen tan ke ou fè nan Takeoff, epi poukisa ke ou vin poze sou mouvman Takeoff lan, mouvman konpa alò? Bon, Takeoff, m ka di w Takeoff, aventure la te kòmanse between 2004, 2005. Konprann kote ke lè Maestro Guy Benson, ex kibòdis Disip, e misye te envite m nan pwojè a, e ke de 2004, m fè de 2004 a 2010. E rezon k fè, m panse ke Takeoff te vin frape anpil sou afè tranblemanndetè a. Paske apre tranblemanndetè a, tout te vin gen twòp, ou konprann, ensètitid. Anpil nèg t ap, ou konprann, relocate. So, m panse ke se sa ki vin yon ti jan kraze mouvman Takeoff la. Men pa t vrèman gen okenn bad blood, ou konprann, nan Takeoff. Èske w panse ke si pa t gen tranblemanndetè la, Takeoff t ap eksploze nan makèt la? Èske l t ap take off plis ke jan li take off la? Monchè, sa pa t gen manti ladan l. Paske m panse ke premye kote moun yo te dekouvri Takeoff, se te nan kanaval 2006, an 2006, kote ke nou te fè yon bèl pakou, 3 jou gra, anraje. Djaz la te gentan fin anfòm. Nou tout kote n al jwe, ke Ayiti, ke aletranje, monchè, se te toujou yon bèl bagay. Malerezman, Èske ou toujou rete an kontak avèk Maestro Guy Benson ki rete l disparèt apre Disip la, m wè misye just rantre kò l, epi Mass Doudou, èske ou toujou an kontak avèk yo oubyen gen kèk tan ke nou pa pale? Bon, m plis an kontak avèk Mass Doudou. Guy Benson, nou on lè konsa nou fè on ti chat, ou konnen nèg yo on ti jan bizi. Depi lè misye fin kite Disip la, bon, misye genlè ap fokis sou plis sou lòt pwojè, lòt karyè, ou konprann, ki, men, nou, once in a while, nou fè on ti chat. Nou fè on ti chat. But, and overall, nou toujou kenbe kontak avèk tout team nan. Ok. Pat, e kote non Ways Mizik sa soti? Poukisa non sa, Ways Mizik, epi kisa ki te enspire ou kòmsi pou kòmanse avèk pwojè sa? Ok, e Ways Mizik, e se lè ke m, ou konprann, bon, depi lè Takeoff fin, mouvman Takeoff la fin kanpe a, donk, m t ap figure out kisa pou m fè, epi m di kèt, m pa vle fè on band, m pa vle fè on band konpa, paske m santi konpa satire deja, anpil band, se yon antre, se yon gwo konpetisyon w al antre ladan l. Kèt men, m se yon nèg m pa renmen twòp konpetisyon, men m di Oh, wow, se yon bagay ou di, ou gon bagay ou di la avan w kontinye, poukisa w pa renmen konpetisyon? Sa vle di ke ou pa kwè nan talan w, m pa konprann. Non, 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 se pa ke m pa kwè nan talan m, non, men kòmsi konpetisyon an nan milye konpa a, li diferan avèk konpetisyon regilye yo. Sa vle di, li toujou vin debouche sou bad blood, ou konprann, hing hang, moun ap chire pit, ou konprann. M pa renmen jan de bagay sa. E sa k fè m chwazi yon ti kategori ki pa vrèman gen anpil, èske ou konprann? Anpil moun ladan l, epi, pou m, ou konprann? Ok, non Ways Music la, epi enspirasyon poukisa w te kòmanse avèk Ways Music. Vas-y. Ok, Ways Music, m panse ke dans un premier temps, m te konnen ke nan pèspektiv mwen, se yon band ke m pral fè, m pral jwe tout kalite mizik. So, m te nan pèspektiv mwen, m te di m ap rele l Always. Ou konprann? Men apre sa, m vin di kèt, Always la, li yon ti jan, ou konprann, twòp silab. M di bon, m ap retire all la, m ap kenbe Ways la. And then, m deside m ekri l konsa, Ways, Ways Music. Ways Music. Ok, alò konbyen tan ke djaz lan oubyen gwoup lan genyen depi lè ou fonde gwoup la? Ok, band nan vrèman m pran inisyativ la an 2018. Men nou kòmanse bagay yo vrèman an 2019. Apre sa, covid vin frape, epi then tout moun te poze. Depi lè covid, tout moun te poze. Bon, m te oblije poze tou. E ke, men, pandan bagay yo gon ti jan ap amelyore a, ebyen nou di bon, sa se yon bèl moman pou nou reparèt avèk inisyativ la pou nou kontinye chemen. Ok, alò, se si, m si ke ou konnen ke yo pral fè konparezon avèk Strings. Paske depi m annik tande premye mizik la, e kontinye, mizik lan, kontinwite, m te wè, ah, sa a tèt koupe avèk Strings. Èske ou menm ou ka di nou kijan ke Ways Mizik diferan de Strings, oubyen èske se menm avni an, menm bagay la, menm apwòch la? Bon, e Strings ap toujou rete Strings. Sa a pa gen moun ki kapab, pa gen moun ki kapab kopye yon moun tipikman. Men diferans k ap genyen se ke Ways l ap toujou Ways paske mwen menm m diferan de Jacky Ambroise. M p ap janm jwenn, m ka imite yon bagay Jacky fè, men m p ap janm ka Jacky. Ou konprann? So se diferans la, se diferans la k ap gen. Epi nan Ways, nou plis elaji kad la. Nou pa vrèman rete sou sèlman enstrimantal, gen de event n ap jwe, ou jwenn gen moun k ap chante nòmalman, full band k ap jwe. Nou plis elaji kad la, m ka di w. Èske ou konnen si Jacky Ambroise okouran de pwojè Ways Music la, oubyen èske, m pa konn si se zanmi w Jacky ye, oubyen si w konn pale avè l, èske w panse oubyen ou konnen ke li okouran de Ways Music? Bon, from what I understand, tanbourinè a te di m ke li te gen kontak avèk misye. Paske nan plizyè kòvè ke nou te fè, anvan ke nou te konprann, nou te distribiye yo sou YouTube, nou te kontakte misye Jacky pou n te di bon, kisa l panse. Li te di bon, pa gen pwoblèm. Selon tanbourinè a. Men pou mizik sa ki soti a, m pa konnen si nan sosyo medya misye tande l, men mwen pèsonèlman, m poko vrèman gen kontak dirèk avèk misye e m ta byen renmen Jacky fè konesans avèk mizik sa. Premyèman, paske mizik la, m rele mizik la kontinwite. Sa k fè m rele mizik la kontinwite, se paske bon, te gon kòmansman, kòmansman se Strings, e ke m jije bon, se li menm ki fè m moun jodi a, e ke, piske m konnen Jacky, nèg yo kòmanse ap, ou konprann, ti laj ap antre, bagay sa yo, men m pa ta renmen mouvman an tonbe, stil ke nèg yo vini avè l la, m pa ta renmen mouvman an pase paske nèg yo pa egziste ankò, e sa k fè m rele mizik la kontinwite. Se, okontrè, gen anpil moun ki di, mizik sa vin remete Strings, ou konprann, vin fè moun repanse a Strings la. Ah, ok. Ok, paske ou konnen ke Strings aktif toujou, paske m wè ke Jackie ap frape toujou nan Florida, m pa konn si w okouran. Wi, m okouran, m okouran, m okouran. M okouran ke nèg yo ap jwe. Men, sa pa yon pwoblèm, paske, okontrè, okontrè, Jackie sipoze fyè de sa, paske li te fè yon travay ki serye. Si gon yon ti jèn, yon nouvèl jenerasyon ki deside anbrase stil la, se ke ou te fè yon bagay ki bon. E m pa ka di, m pa ka ba w manti, li pa vrèman, vrèman fasil pou ta jwenn yon nèg al pran risk sa, pou al antre nan domèn bagay. Depi w tande bagay Jackie Ambroise, kèt! Yo wè son dye, ou konprann, an tèm de, èske w konprann, aranjman, teknik misye, èske w konprann, nan gita e tou sa, se yon bagay ki pran anpil tan pou kapab analize. Bon, mwen menm, nan sans sa, m pa gen pwoblèm a challenge. Lè m ap challenge, èske w konprann, bon bagay, èske w konprann, bagay de nivo, m pa gen pwoblèm. So, m te pran sa kòm yon challenge, mwen menm, pou m te challenge tèt mwen, nan yon bagay ke anpil moun pa fè, pa pran risk la pou yo, mwen m pran inisyativ la pou m te, èske w konprann? Se byen avèk nou, se Pat, de Ways Music. Ban m mande w, ki market ke Ways Music ap vize si yo mande w, an tèm de fanatik? Sa w ap di? Ok, an tèm de fanatik, m vize tout market. Ke nasyonal, ke entènasyonal. Ke jèn, ke middle age, ou konprann, ou konprann, e granmoun, tout moun, nou vize tout market. Men sa ke m vle, èske m met aksan sou li, se ke Ways Music pa yon band, tankou tout lòt band, Djakout, et cetera, Klass, Zenglen. Nou menm nou plis aksantye sou private event. Tankou maryaj, kominyon, batèm, ou konprann, birthday party, bagay sa yo. Se sou jan de bagay sa yo nou plis fokis. Nou pa, ou pa pral jwenn Ways ki an live, k ap jwe, peye antre, non, non, nou pa vrèman gen pèspektiv sa. Alò, men Pat, poukisa estrateji sa? Paske m panse ke si biznis lan ap mache epi djaz lan vin popilè, yo vle sèvis djaz la, w ap refize ba yo? Non, se pa ke m ap refize. M ka patisipe nan yon festival djaz, yon festival kiltirèl kèlkonk. Men an tèm de kòmsi bal, tankou fè bal, pou moun vini, vin danse, vin klere bouk sentiwon, se pa inisyativ mwen sa, m pa feel like kòmsi se inisyativ la sa. M plis vle rete nan yon kategori, ou konprann, klasik, laid back, ou konprann. Ok. Alò, sa vle di ke kòmsi ke pou atis lan se bagay pwofesyonèl ke l genyen, l ap travay, li gen travay pwofesyonèl, li just se yon hangout ke bagay la, ke Ways Music ye, alò, si w vle mete l konsa, yon sòt de hangout. Non, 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 non. Se pa ke li se yon hangout. Ways Music se yon biznis ki m lanse tankou tout biznis. Men sof ke nan tout biznis w ap fè, fòk gen yon direksyon. Yon direksyon. Ou konprann? M pa vle, paske ban m pran ti egzanp byen klè avè w kote ke m pa janm tande, m se yon nèg ki tande djaz anpil. Ou konprann? M tande djaz mizik a, ou konprann, blues. Men m pa janm tande George Benson kite djaz l al fè blues. Li pa kite djaz, l al fè rock and roll. Sa vle di depi lè George Benson, George Benson, misye toujou nan kategori djaz. Ou konprann? Ke sa ap mache, ke sa pap mache. Misye toujou nan kategori djaz. So, m vle fè Ways Music menm jan, nou kanpe nan yon kategori. Se byen. Depi w pale de private party, ou pale de, konprann, on festival kiltirèl, petèt ki ka reprezante Ayiti nan echèl nasyonal e entènasyonal, nenpòt jan an. W ap wè, bon, se Ways, se Ways li ye. Ok, Pat, alò, an tèm de live show, Ways Music, kisa ke gwoup la pote, e kisa ke moun yo ap jwenn lè w al nan yon eksperyans live de Ways Music? Ok. Premyèman, yonn nan rezon ki fè m renmen mwen vin avèk inisyativ la, paske m pa vle fokis tout moun sèlman lè w vin nan yon live band kòmsi se danse ak pou enterese w. Non. M vle ou chita pou w ap apresye talan yon seri de jèn mizisyen. Nèg yo trè talantye. Nèg yo trè, trè, trè talantye. M pa vle, paske lè moun nan vini se danse l ap danse, li pa fokis vrèman sou mizik k ap jwe a. Ou konprann? So, m pa di w yon moun p ap danse Ways non, w ap danse nòmalman, men m vle fokis la plis pou ou vini, pou chita, pou w ap obsève. Se sa nou pa gen, sa nou prèske pèdi l nan biznis. Wi, se sûr, se sûr. Ayisyèn nan. Kòmsi moun yo plis vini, yo etenn tout limyè, epi djaz ap jwe. Premye bagay ki m vin konstate, sa fè mizisyen yo, yo pa fokis vrèman sou enstriman yo, sou ti detay yo, paske nèg yo ap jwe nan fè nwa. Nenpòt nèg ka fè yon fos nòt, epi piblik la p ap wè, paske piblik la bizi, l ap danse. Se sa k fè gon nivo de pèfeksyon m pa retwouve nan yon seri de live band lè y ap jwe. So, nan Ways, nou vrèman aksantye sou sa. Jan w tande mizik la sonnen nan CD a, se konsa nou ba ou l nan live. E si gen moun tou ki, ou konnen ke w ap jwenn fanatik ki renmen kòmsi ke lè yo tande yon mizik, ke petèt yo vle ke djaz la, ou ke gwoup la oubyen mizisyen yo kòmsi elabore un peu nan live lan, kòmsi ke de twa ti nòt diferan de sa k sou CD an, m pa konnen. Se, sa pa sèlman fèt nan djaz konpa, non? Non, sa se yon bagay ki evidan. Nan live show, w ap toujou jwenn yon ti bagay ki an plis, ou konprann? Nan live show yo, w ap toujou jwenn yon ti bagay ki an plis. Sa pa yon pwoblèm. Ok. Ok, alò konbyen mizisyen ki pèfòme live avèk Ways Music? Ok, avèk Ways Music nou gen, nou menm nou 5 mizisyen. Ok, nou gen yon batè, yon basis, yon tanbourinè, avèk mwen menm, nou gen yon lòt gita avèk mwen menm ki se lead gita. Ok, ou di m gen de fwa tou gen chantè a ki konn chante, ou konn gen yon chantè k ap chante, se sa? Oubyen se ou menm ki chante? Wi, bon, defwa ou ka jwenn nou konn fè apèl avèk yon guest artist. Ah, ok. Men defwa tou se mwen ki chante. Ok. M pa pran kredi pou sa. M pa pran kredi pou chante a, but. Ok. Bon, yon bagay ke ou fèk sot di Jacky Amboise, men m si ke se pa Jacky sèlman. An tèm de gitaris prefere ou, se kiyès? Ki mizisyen, ki atis ke w ka di m? Monchè, m ka di w, nan gitaris ayisyen, Keke Belizaire se yonn nan nèg ke m te toujou renmen koulè misye. Paske misye, m santi enspirasyon misye yo toujou soti yon lòt direksyon. Enspirasyon misye. Ti Claude Marcelin se yon nèg ke m vrèman renmen tou. Men, nan mizik gen plizyè stil. Chak nèg gen stil pa yo. Men an tèm de graje, tankou lè nèg ap graje, gon nèg ki rele Sensen menm. Misye son nèg, misye son nèg pa gen joke nan sa. Epi nou tout nou konnen Dadou Pasquet, Dener Ceïde, Makarios. Ah, mwen ap banm lis tout gitaris yo. Mwen ap banm lis. Non, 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 non. M pa ka kite nèg yo dèyè. Men pou m di w, miz, pou sa m ap jwe a vrèman se Jacky Ambroise Schmitz. Se li menm ki enspire m vini avèk sa. Men an tèm de gitaris zanmi m, gen anpil nèg. Lapòt, se nèg ki leve, nou leve menm kote, Lapòt. E fò m di w byen, se yon nèg m bay anpil respè tou. Non, m pa, gen nèg ou pa ka kite dèyè, pa. Ou konprann? Ok, e an tèm de gitaris etranje, m si ke ou swiv gitaris etranje tou, hein? Anpil. So, kiyès ou ka ban nou? George Benson se premye moun etranje, se premye gitaris m etranje ke mwen menm ki m follow anpil. Epi, petèt lòt gitaris yo gendwa pa, ou gendwa pa fè familyarize avèk yo. Gen yon patnè, gen yon nèg ki rele Eric Johnson. Ok, yeah. Ke m tande anpil. Genyen yon lòt patnè, misye soti an Suède, li rele Yngwie Malmsteen. Non misye dwòl anpil. Ok, ok. M follow nèg sa yo anpil. M tande plizyè kategori de mizik, konprann. Se yon fason, konprann, pou kapab, konprann, elaji, konprann, sèvo a, elaji mind lan, pou, konprann. Mizikalman palan, se sa. Men alò, ki mizik ou tande lakay ou ak lè ou nan machin ou alò? Ki stil de mizik? Ki atis? Monchè, m tande anpil djaz. Anpil djaz. M tande anpil djaz. Alò, sa se yon bagay ki la lontan. Alò, depi menm lè ou t ap jwe nan Take Off, se yon malad djaz mizik ou te ye? Malad djaz. Si w mande tout nenpòt nèg Take Off, y ap di w sa, yon malad djaz mwen ye. M pa janm p ap tande djaz. E tout apwòch mwen lè m ap fè solo se yon apwòch djaz. Ah, ok, ok. Ok. Bon, ok, bon, m mande w, pale nou de dènye mizik la, Kontinwite. Ki enspirasyon dèyè mizik sa? Ok. Kontinwite se, jan m ka di w ankò, se, m te vle, m te vle vini, retounen avèk, kontinye travay nèg yo, nèg yo te, konprann, nèg yo te kòmanse a. The Strings. Men, fò m di w byen, m fè plizyè mizik deja. M fè plizyè mizik ke m pa janm, m poko janm release yo. Ok. Men, se pandan m chita izole m ap jam, epi m t ap travay sou yon scale. M t ap travay sou yon scale, epi se scale la, pandan m ap travay sou scale la, and then li enspire m a mizik la. Sa vle di, on scale m ap fè, epi m di, kèt, lè m fin fè scale sa, kèt, dèyè scale sa, ban mwen, and then se konsa ide yo ap vini, ap vini, ap vini, epi m di, kèt, bon, piske se Ayisyen m ye, m pa ka ale twòp deyò, non, nèt, fò m on ti jan mete m back, e se sa k fè aprè nou pati nan mizik la, m vin foure on ti konpa, kat ti bagèt ladan, ou konprann sa m di la, ki pou, ou konprann, paske kanmenm ou se yon Ayisyen, ou pa ka ekate mache, èske ou konprann? Ou pa ka ekate mache a nèt, ou konprann? Ok. E se konsa mizik la vini, epi m deside, m di, bon, mizik sa, definitivman, se li menm m ap soti kòm single. E m ap rele l Kontinwite. Pou moun ki pa konnen, pou moun ki kòmsi gen dwa pa mizisyen, ki pa konnen sa scale la vle di, sa scale la ye, eksplike yo un peu plus, pou yo ka konprann. Tankou ti. Ok. Ok, scale la, bon, scale la vre, se yon mo anglè. Sa vle di, nòmal, si n ap tradui l an kreyòl, sa nou rele gam. Lè w fè do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sa rele yon gam. Ou konprann? But, nan mizik, gen diferan apwòch ke ou k fè nan yon gam. Ok. Ou konprann? E ou gen dwa fè yon gam, ou konprann, Dorian, Lydian, Mixolydian, Aeolian, Locrian, ou konprann, se tout diferan apwòch sa yo ou ka fè de yon gam. So, e se konsa m plizoumwen m te ka eksplike l pou yon moun ki pa konn mizik konprann. Men nòmalman se basic la se do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Se sa ki gam nan. Avèk nou Pat du groupe Ways Music sur Konpa Magazine. Pat, ki pwochen bagay k ap vini? E èske se yon full CD oubyen w ap kontinye lage mizik nan single one by one? Non. Pwojè a se pou m sòti yon CD nòmal, yon albòm k ap gen anviwon 8 a 10 mizik ladan l. Se sa pwojè a. Alò, se pou ki lè? Bon, pwojè a, pwojè sa ta sipoze finalize nan fen ane a. Fen ane a. Ok. Alò, se yon grenn mizik ke w ap mete deyò avan tout pwojè a vini, oubyen w ap se that's it, apre sa nou p ap jwenn anyen nan men w ankò? Non, non, gen yon lòt mizik n ap travay sou li. Gen 2, actually, gen 2 mizik n ap travay sou li la. M panse ke gen yonn nan yo n ap soti ankò, nan petèt nan 2 ou 3 mwa n ap rejwenn, m panse fanatik yo ka espere sa nan 2 ou 3 mwa, ap gon lòt videyo de yon mizik. Yon mizik ke m panse tout moun familye. M poko ap ba li l, men se yon mizik ke tout moun konnen, men nou menm nou fè yon adaptasyon enstrimantal ladan l. ki vrèman, vrèman nice, vrèman nice. Ok, bon, ou di m 2, e lòt la, ki detay ou ka ban m sou lòt la? Lòt la, se mwen menm ki konpoze lòt la. Se mwen ki konpoze lòt la, sa son lòt, sa son lòt bonm ankò. Nou teste l plizyè fwa, e li toujou mache. Piblik la vrèman renmen l. Chak kote lè n ap jwe live, nou toujou jwe. Ok, alò, li pi bon pou ou lè w, se konsa w konpoze, ou teste yon mizik, ou pati avan live, epi apre sa, epi ou vin rantre nan studio epi ou fini l, se sa? Yeah, most of the time, most of the time. Paske dèfwa w ap gade, w ap gade, ou konprann, e kòman piblik la interact avèk mizik la. Wi, paske m sonje te gen epòk lontan, se konsa ke anpil djaz te konn konpoze, men li vin chanje kounye an, m kwè. Bagay yo pa fèt menm jan ankò. Men kounye an, sanble ke ou menm w ap retounen a la sous, w ap retounen jan moun yo te konn fè l avan. Definitivman, paske m gen dwa panse mizik la yon fason, and then lè m vin jwe l avèk tout mizisyen yo, epi nèg yo ban m lòt ide. Se fason nèg yo mache, di kèt, m pa t panse l konsa, but ki vin mache, ki vin fè sans pou mwen. So, e sa k fè li toujou bon. Piske kounye a nèg yo gen lòt software kote nèg la ka chita lakay li sequence mizik yo. So, nèg yo vin yon ti jan pa twò al fè repetisyon live lè y ap soti new mizik. Men m panse se yon bon bagay li ye paske yon mizik toujou fèt avèk, pou yon mizik fè hit, fò gen diferan ide ki ladan l. Ok, ok. So m panse li te bon. So w panse li, fason ke old school lan te konn konpoze li pi bon ke fason ke atis yo ap konpoze nan moman an? Kòmsi plizyè ide, alò li pi bon ke lè se w sèl moun ki nan studio a, se sa w panse? Definitivman. Lè se yon gwoup k ap panse, ou jwenn pi bon rezilta. Paske se nou 10 nou fè yon bagay, nou dakò ke l bon. Zanmi m, m garanti w menn, lòt moun ki pral tande bagay la, y ap gentan aksepte l. Paske 10 ide gentan di kèt, sa bon, sa bon, sa bon, sa bon, men sa n ap mete, men sa n ap mete, sa bon. Ou konprann? So, m panse ke li trè bon. Si nèg yo ka tounen avèk fòmil sa, li t ap trè bon. M sonje lontan, lè nèg te konn, lè nou te konn ale nan, lè nou te konn ap al rekòde nan studio, nan Audiotech oubyen back then nan GP Sound. Se tout mizisyen yo ki vini. Se tout mizisyen yo ki vini pou nou jwe ansanm, pou nou fè baz mizik la. Se apati de baz mizik la, kounye a yo kòmanse rekòde chak enstriman yo, grenn pa grenn. But, m panse ke lè sa a, ou gentan retwouve mizik la depi menm avan mizik la mikse. Ok, se gon bagay ke l pèdi lè se yon grenn nèg ki chita lakay li k ap konpoze. Definitivman, se sa k fè w wè, ou ka wè kounye a la yon mizisyen, yon seri de mizik ki fèt, mizik yo, yo sanble, tout mizik nèg la fè ki pwodui, li pwodui yo, tout sanble. Paske se yon sèl ide, se yon sèl kote bagay yo soti. Interesting. Interesting. Ok, bon bagay ou di la wi, bon. E pa kisa ou ta vle pou Ways Mizik akonpli nan pwochen 2 zan yo? Bon, nan pwochen 2 zan, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen band nan li vrèman etabli l nan makèt ayisyen an. E tank nan lòt makèt etranjè a tou, paske nou pa vrèman vize, nou pa sèlman vize makèt ayisyen an, nou vize makèt etranjè a tou. Èske gen bagay ke w fè pou eseye vann gwoup la bay makèt entènasyonal la, alò petèt pou voye de twa videyo bay, m pa konnen, kèk pwomotè etranje bagay sa yo, oubyen non? Wi, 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 nou fè sa. Nou gen, m gen lòt kamarad yo, e nèg yo trè enfliyan nan seri de lòt kominote, tankou, e m gen Roberto, se Roberto Charles, misye se yonn nan manm fondatè band nan. Misye gen yon crowd, misye gen anpil panyòl latino, ou konprann, pòtoriken. E nou vrèman, nou jwe plizyè fwa pou moun sa yo. E yo vrèman apresye sa. E n ap kontinye, nou gen yon kominote kolèj ki tou pre nou an, ki nan New Jersey, nan New Jersey kote nou abite, kote ke nou gen yon crowd ki vrèman. Kijan makèt New Jersey an ye pou djaz? Èske pou ou menm, li fasil, pou makèt New Jersey an, an tèm de sa w ap eseye akonpli a? Bon, fò m di w byen, ou konnen, se pa t yon bagay yo te abitye avè l. Men timidman, w ap wè yo kòmanse ap anbrase sa. Men nou pa sèlman vize makèt New Jersey a. Nou tout kote, nou New York, Pennsylvania, Delaware, Connecticut, tout kote gen demann. Jan m di w la, nou plis aksantye pou le moman. E m panse l ap ret konsa nan afè private party. Èske nou jwe anpil private parties oubyen si ou ka konte sou men w konbyen fwa ke djaz la? Anpil, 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 anpil. Yè m sot jwe yon, yè nou jwe yon kominyon la, se te bèl bagay. Ok, se trè byen. Djaz la trè aktif, hein. Alò, se trè aktif, trè aktif. Anpil, monchè, m ka di w, e nou, pou samdi yo, jiska mwa de septanm, tout samdi yo gentan book. Oh, wow! Bon bagay, bon bagay. Se trè byen. Konpliman, hein, Pat. Thank you, thank you. Bon, Pat, Ways Music, si w gen yon dènye mo pou fanatik yo, yon bagay ke w vle ajoute, ou ke petèt, e bon, anvan m al nan dènye mo, m toujou mande de se de atis lè m ap fè entèvyou avèk yo, opinyon yo de sa k ap pase nan peyi yo a nan moman an. Anvan w al bay dènye mo an, ki mo w ka bay sou sa k ap pase nan peyi w la, nan peyi nou an, nan moman? Zanmi m, se bagay tris nèt. Se bagay tris. Paske mwen menm, peyi m te grandi a, e pa li k la jodi a, frè m. Se bagay ki trè, ki vrèman tris. Ou konprann? E premyèman, m pa t vin bò isit pou m te rete, pou m te fè tout tan sa. Ways se te yon band m t ap prepare pou Ayiti. Men pwoblèm peyi a fè m oblije fè band nan bò isit. Ki solisyon an, Pat? Redi sa w di a? Ki solisyon an? Ben, se tèt ansanm pou n mete. Etranje p ap vin ede nou fè peyi a. Tout moun toujou ap di menm bagay la, tèt ansanm, tèt ansanm, tèt ansanm. Men èske n toujou ka jere bagay sa? M pa janm wè ke n jere bagay sa. Tèt ansanm, tèt ansanm. Se pawòl, non? Bon, sa w di a, sa w di a, sa w di a m dakò wi. Men, se yon lòt estrateji pou n mete kounye a. Se yon lòt estrateji. Èske kounye a la, nou ka rete tout tan nan bouch pou n ap pale, pou n ap pale? Fòk gen aksyon k kòmanse fèt ki pou chanjman an ka mete. Ou konprann? Paske m pa vle egzajere, men konpoze mizik pou ap mande chans pou Ayiti, konpoze mizik pou ap di moun, ou konprann, ann fè tèt ansanm. Bagay sa yo pa mache ankò. Kounye a se aksyon pou gen. Ou konprann? Yo toujou di ke mizisyen gen vwa pou kòmsi pèp la tande mizisyen. Èske w panse ke bagay sa egzajere vrèman oubyen nou gen vwa vrèman depi n di pèp la men kisa pou n fè, n ka mache, y ap oblije. Of course, of course. Mizisyen toujou gen, mizisyen toujou gen yon gwo vwa nan tout sosyete l ap viv. E m panse ke mizisyen yo sipoze plis involve si yo ta renmen wè peyi a chanje. Involve an ki sans? Kisa w t ap sijere ou menm? An tèm de mizik. Bon, mesye, m panse chak nèg ki la, nou soti nan yon kominote. Nou soti nan yon katye. Mwen menm m se nèg Piyon, men m leve, m leve Dèlma 3. M gen anpil zanmi Dèlma 3. Depi w pale Dèlma 3 nan zòn Dadadou, Dèlma 5, Dèlma 7. M gen anpil zanmi la. Kisa m fè? Mwen menm, m reach out to zanmi sa yo pou m di yo, mesye, listen, si n ap viv nan zòn nan, men kijan pou nou konpòte nou. Vini Etazini se pa li ki solisyon lavi nou. Se lè nou grandi nan peyi nou. Se konsa peyi a ka devlope. M di mwen menm m ap viv Etazini, m pa kè m pa kontan. Paske se pa lakay mwen m ye. Se pa kantite kòb m ap fè a non ki enpòtan. Men, se ke m pa lakay mwen. M pa feel like kòmsi men. M alèz, 100%. M alèz, yeah. Bon pawòl. Ok, e yon dènye mo pou fanatik yo, Pat, anvan nou ale, degaje w mikwo a pou ou. Bon, dènye mo m ap di a tout fanatik yo se ke Ways Music se yon new pwojè, se yon new pwojè ke nou lanse. Nou baze nan New Jersey, pli presizeman nan Trenton, New Jersey, m panse ke anpil moun konnen Trenton. E si ke ou gen nenpòt event k ap vini, maryaj, kominyon, batèm, birthday party, everything, pa ezite kontakte nou. E ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. So, se dènye mo a. Nou ka jwenn mwen sou Facebook. Facebook se Pat Solo. Epi sou Instagram, Waze_music. E nou gen page, Facebook page band nan ki se Waze Music. So, dènye mo a, guys, please, stay safe. Avèk nou, Pat Solo du groupe Waze Music sur Konpa Magazine. Pat, kenbe la, à la prochaine. Thank you, Pat. Peace.